Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke nou pral gade videyo a. Videyo sa ke nou pote pou nou se yon ti dam ki opere nan lopital Ofatma. Doktè ki opere l la pa fè operasyon an byen, e sa vin pèmèt ke l ap soufri. Ebyen, mes amours, rete branche, nou pral tande kòman ke li pral pale. Pou yo pran m yo kokobe m konsa, mwen tounen Ofatma aprè rezilta sa, m jwenn doktè Deli. Nathalie, Bon, si nou bliye non m, rele m tifi Ofatma. La fille unique de l'Ofatma, pou le moman e sèl mwen l gen, si gen lòt m pa ko konnen l. Mwen te gen yon doulè anba vant mwen ki se 20 oktòb 2016. Sa se kat la m te fè a, 20 oktòb 2016, mwen ale Ofatma. Lè m rive, doktè ki konsilte m nan, li di mwen gen yon kis tòdi nan ovè m, fòk mwen opere. Mwen di mwen pap opere, li di mwen si m pa opere m pap ka fè timoun paske m poko fè timoun, m te nan ventèn mwen. Li di m fòk mwen opere. M di ebyen oke, m te gen èks mwen m t ap viv avè l, m al chèche l. M mennen l lopital la, doktè a di l menm bagay la. Li di fòk mwen opere pou l pete kis la pou mwen. Si l pa pete l, mwen pap ka anfante. Èks mwen dakò, mwen dakò pou l pete kis. Se te 20 oktòb 2016. Lè ke nou ale, paske nou pa t vin pou n opere, nou al lakay nou, nou retounen lopital la 22 oktòb pou n al pete kis. Lè n rive nou pa jwenn medsen an, ki se medsen, ki se doktè Pierre. Epi nou pa jwenn doktè Pierre, lòt medsen nou jwenn yo, yo pa vle opere nou. Yo pa vle opere m, yo di m, mwen pa gen kis tòdi. Si m te gen kis tòdi, le menm jou m ta dwe opere. Paske kis tòdi se yon ijans li ye nan lopital. Epi doktè yo pa vle opere m, mwen rete lopital la. Doktè, chak doktè ki vini, yo pa opere m. Lè doktè Pierre vini, 26 oktòb, li jwenn mwen lopital la. Epi tou, li vini, se lè sa, li vini, li di, o, ou lopital la toujou? Li pran mwen, l ale, l antre nan blòk operatwa ansanm avè m. Li opere m. Mwen vin fè yon alèji nan lopital la aprè operasyon an. M te vin fè yon alèji. Aprè operasyon an, lè yo vin fè alèji a, kounye a doktè, enfimyè ki te la, li te preskri nou pwomaz pou n al achte. Men preskripsyon an. Li preskri nou pwomaz pou yo ban mwen kont anti-alèjik. Li preskri nou sereng 5 cc. Èks mwen pa t gen monnen pou sereng nan, yo kenbe telefòn li. Lè l pot lajan pou yo ba li, pou yo ba l telefòn nan. Kounye a la, yo ban mwen enjeksyon an, epi aprè yon ti tan m vin nòmal. Men m toujou gen doulè. M lopital la m toujou, toujou gen doulè. Lè doktè a vini pou l voye m ale, m di m p ap ka ale paske m gen yon doulè, m santi m pa ka leve pye m. Lè m ale kote doktè a, li preskri mwen diklofenak, ki se 28 oktòb kounye a, pou doulè a. Lè l preskri mwen, men ni, li preskri m diklofenak pou doulè a. Li di mwen, ou prale lakay ou paske ou nòmal, ou dwe ale. M di non, m pa prale, m gen doulè. Li voye m ale 28 lakay mwen. M opere 26. Kounye a, men lè m fin ale, m toujou gen doulè, m gen doulè, m gen doulè. E mwa novanm, wi, novanm, wi, novanm. Novanm, plè a vin anfle. Novanm toujou 2016. Plè a vin anfle. Lè m wè l anfle, l ap fè m mal, m retounen lopital la. Doktè a preskri mwen Refragel. Refragel li preskri m nan se pou enflamasyon an. Li ban mwen l, li di m m ap pase, non, li preskri mwen diklofenak jèl, li preskri m diklofenak jèl, wè li, setyèm mwa, le 7, onzyèm mwa 2016. Li di mwen, pou m pase l 2 fwa pa jou, l ap dezanfle. Vrèman vre, mwen pase l, plè a vin dezanfle. Men m toujou gen doulè a. Doulè a pa janm rete. Chak jou m lopital la. M manje lakay mwen, m al bwè dlo Fatma. Tèlman m pa byen. 2018, lè m wè m ap pede gen fyèv, chak jou m gon fyèv, doulè rete la, mwen gon fyèv. Gon moun ki pale m de yon lopital Blanchard, anba Laplèn. Te gen blan la ki te la aprè tranblemanndetè 2010. Lè m ale, yo konsilte m, yo gade m, yo di m retounen al jwenn medsen ki te opere m nan. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Men yo preskri m medikaman pou fyèv la. Yo di se operasyon m te fè deja, gen yon enflamasyon, fòk yo re-opere m ankò. Si yo pa opere m, li p ap bon pou mwen pi devan. Mwen tounen OFATMA ankò. Lè m tounen OFATMA, se ban mwen medikaman pou enflamasyon, ban m pou fyèv, yo pa janm fè anyen pou mwen. Lè m wè 4 la mare 14 pou mwen, mwen monte nan yon lopital Petyonvil. M ale kay doktè Lamy. Doktè Lamy. M pa konnen non lopital la, m pa sonje l, men m gen kat lan, m gen kat doktè Lamy an. Lè m ale kote doktè Lamy, doktè Lamy di mwen, mwen dwe retounen OFATMA. Se sèl medsen ki te opere m nan ka di sa l te fè, epi tou pou m jwenn yon solisyon. Si se pa sa, l p ap bon pou mwen. Kounye a doktè Lamy di m konsa ke mwen, kisa m te genyen m esplike, li di non l pa kwè, paske kis tòdi se yon ijans, m te dwe opere le menm jou m rive lopital la. M pa ka opere 26, paske m pa t ap ka tann si se te yon kis tòdi. Kounye a doktè Lamy di mwen, retounen al jwenn medsen an, li pa ka fè anyen pou mwen. M retounen OFATMA ankò. Yo pa janm di m anyen. M ap mache lopital. Lè m wè m pa ka sipòte ankò, m ale m al jwenn doktè Philippe Boisvernat nan Maison Bleu et Blanc, anfas Monchiz lan. M al jwenn doktè Philippe Charles, doktè Philippe Charles, m di byen, depi 2016 mwen opere, m ap soufri avèk doulè, mwen poko anfante, mwen dwe swiv pou enfètilite paske mwen bezwen fè yon timoun e m ap soufri. Doktè Philippe fè sonografi pou mwen, li preskri medikaman pou enfètilite. E lè m pran yo, m gen plis doulè. E poutan li konsilte m, li wè l pa dwe ban mwen l, men l ban mwen medikaman. Lè m wè m pran medikaman, m pa ka sipòte doulè, doulè pi mal nan kò m. M rele l, li di mwen pa pran yo ankò, retounen kote l. M retounen, l preskri m lòt enjeksyon. Yo, doulè pi rèd. M kite doktè Philippe, m tounen OFATMA ankò. OFATMA pa mande m sa m pot pou vann. Lè m wè m pa ka sipòte, mwen ale nan Kafou Tifou. M al kot yon lòt medsen ankò. Lè m rive medsen an fè yon sonografi pou mwen, li di ke li p ap touche nan men m, mwen dwe ale kot yon medsen l ap voye m ki se doktè Viala bò Radiolab. Li pa touche nan men m, li voye m al jwenn doktè a, li di m al fè sonografi sa pou l ba li. Men mwen gen pwoblèm de nè syatik. Pwoblèm de nè syatik la se toujou menm operasyon an ki ban mwen l. Lè m al kot doktè Viala, li fè sonografi a, m tounen kot medsen an. Medsen ki te ban m fè l la, li di m pran sonografi sa, ale OFATMA avè l. Al pote l bay òtopedi w ap swiv lan pou l ka wè ki pwoblèm ke w genyen. Mwen pote l bay òtopedi a ki se doktè Alexandre ki t ap travay OFATMA. Doktè Alexandre ki se òtopedi ki t ap swiv mwen pou le nè syatik. Doktè Alexandre pran m, li voye m al fè terapi nan OFATMA ankò pou le nè syatik. Lè m rive nan sal terapi a, doktè a konsilte m, li di m non, mwen pa ka fè terapi. Si m al fè terapi, m ap andikape. Paske se premye operasyon an ki koz tout pwoblèm sa yo, fòk yo rezoud li avan mwen fè terapi. E depi pwoblèm sa a rezoud, mwen p ap gen pwoblèm nè ankò. M tounen kote doktè Alexandre. Doktè Alexandre di mwen, o ebyen oke, li pran papye a nan men m, epi li di mwen men m pa ka fè anyen, m ap voye w fè yon IRM koulon pou yo wè sa gen. M di doktè, fò w fè yon fason pou mwen, voye m jwenn moun ki te fè m sa, oubyen al pale avèk yo. Li di non, sa pa travay li, li pa ka itil mwen anyen, o li pa ka fè anyen. Li ban mwen preskripsyon IRM pou m al fè pou koulon. M pran papye a nan men l. M retounen anlè a nan matènite a ankò. M jwenn doktè Timote. Doktè Timote di m, o, li pa ka fè anyen pou mwen, li ban m nimewo telefòn li. Doktè Timote te ban m nimewo telefòn li. Li ekri l nan papye ban mwen. O, pou m vin jwenn li nan klinik prive l. M di, bon, sa m pral chache, se la m opere. Mwen pa opere nan men w, se doktè Pierre ki te opere m. Men poukisa sa m pral fè kote w? Li di m non, fòk ou vin kote mwen, fò sesi, fò sela. Li di m yon pakèt bagay. Li ban m nimewo, nimewo a la. Li ekri l nan papye ban mwen. Men ni, doktè Timote, li ekri 2 nimewo pou m vin jwenn li, l ap travay OFATMA. Men m pa pale. M di se OFATMA ki te opere m, se OFATMA ki pou jwenn yon solisyon. Apre sa, li voye m ale, li pa di m anyen. Lè m santi m pa ka sipòte doulè ankò, mwen tounen OFATMA ankò, m vin jwenn doktè Dawson. Doktè Dawson di mwen gen yon enflamasyon, fòk mwen pran naproxen, fòk mwen sesi, fòk mwen sela, li ban m yon pakèt konprime, m achte yo, m pran yo. Mwen vin pi mal. Apre sa, lè m wè m pi mal, m retounen ankò. Lè m tounen, m jwenn doktè Deli. M di doktè Deli, sa k pase m? Sa m genyen? Li di mwen, o, li pa konnen. M di bon, la m te gentan wè doktè Viala, mwen gade 2019, lè m gade nan sonografi doktè Viala te fè pou mwen, kisa sonografi a gen ladan l? Se ovè m ki kole avèk matris mwen, blayi sou pawa pèlvyèn mwen, e si m pa opere, li p ap bon pou mwen. Se sa doktè Viala di m. Doktè Viala di mwen dwe fè yon egzamen ki rele lapawoskopi. Se lapawoskopi a, yo p ap dekole ògàn nan, kounye a pou m kapab alèz. Men si y al fann mwen, m ap pèdi ni matris, ni ovè. Si yo fann mwen. E m jèn, li di operasyon sa pa fèt ann Ayiti. Fòk mwen ta vwayaje pou m al fè operasyon sa. Men, se lopital la ki pou responsab sa ki pase a, paske se yo ki koz sa k pase a. Kounya la, m di doktè Viala, èske l p ap ka opere m? Li di m non. Li pa gen aparèy la, li p ap ka opere m. Lè l di m li p ap ka opere m, li di, epitou, sa k bèl la, demwazèl, on sèl ovè w genyen. Medsen an, lè l te opere w la, li te retire youn nan ovè yo. Mwen ret on sèl ovè. Sa ki se 30 jiyè 2019. 30 jiyè 2019, m ap aprann ke m gen yon sèl ovè. 30 jiyè 2019, m ap aprann ke matris mwen mare avèk ovè m. 13 jiyè 2019, m ap aprann m gen yon mas ki pa menm gen rapò, matris mwen anfle. E m te nòmal. Yon doulè m genyen mal o Fatma. Pase pou m jwenn solisyon m vin pi mal. 27 an, timoun mwen ye, 27 an laj, pou yo pran m yo kokobe m konsa. Mwen tounen o Fatma aprè rezilta sa. M jwenn doktè Deli. M di doktè Deli, èske se nòmal pou yon medsen retire yon ògàn nan yon pasyan san otorizasyon l? Li di m non, sa pa gen dwa fèt. Li di kèlkelanswa yon medsen ki fè sa, li dwe pran prizon pou sa l fè a. Sa pa fèt. M di e vre? M di w si sa w fè a, sa w di a? Li di m wi. Li di w gon moun ou sa rive? M di wi. Li di kiyès? M di mwen menm. Li di kibò sa rive w? M di la. Doktè Deli pa konn kote pou l met kò l, li pa t konn se te mwen menm. Li pa konn sa pou l fè. Li di o non de madam, retire yon ovè, e pa la fin du monde non. Yon fanm ki gen pitit. Timoun mwen ye, o retire yon ovè madam, se pa la fin du monde non. Tout moun ka viv avèk yon ovè. E avèk yon ovè ou ka fè pitit wi. M di m pa t mande w si m te bezwen fè pitit. M te di w m bezwen fè pitit. Doktè Deli preskri m medikaman menm jou a. Lè l preskri m medikaman, li preskri m men ni. Doktè Deli, w ap jwenn, w ap wè, men ni. Lè m gade preskripsyon, m wè Charles Méritaine, m pa rele Charles Méritaine, sa e lè m rive lakay mwen. Majorite doktè ann Ayiti pran pasyan pou enbesil. Depi w malad ou sòt. Yo pran w pou w pa konn li. Se nòmal se doktè w te renmen. Doktè w al aprann, si m pa renmen doktè, m pa ka al aprann doktè. Majorite doktè enfimyè ann Ayiti yo toujou ap minimize m pasyan ki malad, paske yo pa konn li. Depi w malad ou sòt. Li preskri mwen, men ni tramadòl. Tramadòl e Charles Méritaine. M pa rele Charles Méritaine. M rele Louis Nephtalie, se paske dosye m pa nan men w. W ap regle yon lòt bagay. Si m t al achte medikaman sa, e aprè operasyon m te fè alèji, m pa t janm konn pran tramadòl. Sa k di m se pa avè l m fè alèji a? Sa pa di anyen. M retounen lakay mwen, li pa di m anyen. Lè m wè m pa ka sipòte, m ale nan Karayib. Doktè Guerrier di m, Guerrier Dieuseul di, li p ap ban m pale nan medya paske li p ap bon pou enstitisyon an. Li rele direktè OFATMA ki se Agabus Joseph. Li di l men yon ka ki vin jwenn li. Si l kite demwazèl la pale la, li p ap bon pou enstitisyon an. Ou wè si w a regle koze a avèk demwazèl la alamyab. Doktè Agabus di, Guerrier Dieuseul, voye demwazèl la vin jwenn mwen a inè nan OFATMA Site Militè. M di oke, pa gen pwoblèm. M pran randevou pou m ale. Donk, lè m prale, blòk midi 40, paske m gen randevou. Lè m rive Vilaj Solidarite, Guerrier Dieuseul rele m, paske l te ban m nimewo l, li ban m nimewo Agabus. Li di m ap mande pou doktè Toby. Se doktè Toby k ap ban mwen doktè Agabus. Men sa Guerrier Dieuseul te ekri ban mwen. Li ekri doktè Toby, li ekri Agabus Joseph, li ekri nimewo Agabus Joseph, li ekri nimewo pa l pou m rele l pou m di l kòman sa pase. M ale m al jwenn Agabus. Lè m rive, Agabus pa resevwa m, li lage m nan men doktè Toby. Doktè Toby pa menm konn poukisa m la. Li di doktè Toby al al mennen demwazèl la wè jinekològ. M di non m pa prale. Doktè Agabus vire l kite m. M di m pa prale m pa t vin wè doktè. M vin kot Agabus. Doktè Toby di non m pa prale. Lè m esplike l m di men sa m genyen men sa m genyen li di m pa prale. Tout sekirite kanpe lopital la yo di m pa prale. M fistre. M fistre m pa annafè. Sekirite pa ka kanpe pou mwen di m pa pral lakay mwen. M te vin kot Agabus. Agabus pa resevwa m. Se nòmal pou m al lakay mwen. Doktè Toby di m pa prale. Sekirite ki te la di m pa prale. Li di m dwe wè direktè medikal la ki se doktè Benz. Lè m wè yo kanpe pou yo ban m presyon, m rete. Lè m wè doktè Benz, doktè Benz di, o demwazèl, erè a fèt, li fèt nèt, li pa ka repare ankò. Sèlman, w ap swiv doktè pou yo wè sa ki genyen, epi apre sa w ap mache nòmal ankò, w ap vin tankou yon jèn fi ankò, w ap vin fè pitit, w ap vin sesi. Y ap radote paske l konnen ke m p ap janm ka fè timoun ankò. Li konnen ke m p ap janm ka nòmal ankò. L ap ban m kenbe yon pakèt radòt. Li di pou m tounen lopital la, pou m sesi, pou m sela. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. O pou m vin wè doktè Bronch. Doktè Bronch se yon gran jinekològ. Bon, l ap ka wè sa k pase, l ap ka wè sa k sesi. Ou konn sa k bèl la? Lè m ap monte, m jwenn doktè Pyè nan mach la. Pou wè sekirite a k ap di l, ou mèt rale kò w, nou pral regle sa. Nou pral regle sa, ou pa bezwen bat kò w, nou pral regle sa. Yo pa di m anyen k serye. Mwen tounen lakay mwen.